Katouch mare nan palman an la, nou pa konn kiyès k ap tire. Kaka. Katouch tout kote la. Tout kote se bal. Èske yo pa t pale a ti mesye yo? Ti mesye nan antouraj yo, tout jounalis, tout militan ki te sou plas. Tout jounalis. Menm chat atè. Kote l te konn ap di ke, jodi a kote l te konn ap di ke ni Ti Claude, ni Ariel pa lejitim ke l siyen pou Ariel vin premye minis, ebyen se menm jan tou, nou menm militan Channmas yo, nou pran goumen, nou tire premye nonm nou deyò, kote ke nou chwazi Lambert kòm prezidan, nou menm de la repiblik. N ap bay. Lambert pral enstale la nan minit k ap vini yo la. Rapid vit. Jodi a la, lè yo t ap pale de tranzisyon de ripti, jodi a se gouvènman Ariel Lambert a ki pral fè sa yo rele tranzisyon de ripti anndan peyi a. Kote tout lajenès peyi a Lambert! Viv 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 Lambert! Tèt palè nasyonal, se Joseph Lambert! Pa gen wout pa bwa. Nèg yo t ap pale de akò. Yon sèl akò ki la, se akò bisefal la ki ka devlope peyi a. Mwen toujou ap di, akò Ariel Lambert, bisefal. Jodi a, bisefal la ateri, li bay Joseph Lambert kòm prezidan pwovizwa. Pa gen wout pa bwa. Nou t ap di sa kèlke tan. Kèlke tan nou t ap di sa. Jodi a. Jounen jodi a, nou reyitere ankò pou nou di ke prezans nou la pou nou di ke nou vin kore pozisyon ke nou te toujou pran an san ipokrizi e ke de yon gouvèneman de bisefal. Paske dapre atik 133 nan konstitisyon amande a, li di ke men kòman pou yon gouvènman monte, se yon premye minis, yon prezidan. Ebyen jounen jodi a, chòz di chòz fèt, e ke nou deside, e ke nou menm militan yo, nou menm ki t ap goumen, e sesi di nou menm ki toujou pran angajman pou peyi sa a, e san ipokrizi, san n pa bezwen patipri, alò san n pa bezwen petèt yon bagay kèlkepà, e jounen jodi a nou pa bezwen konnen ki kòman sa prale pou aswè a la. Men aswè a la n ap enstale Joseph Lambert kòm prezidan peyi a. Non sèlman n ap enstale l, nou pral prete, nou vin prete sèman nan Sena, nou pral enstale l nan Palè Nasyonal kòm prezidan Dayiti. Paske nou pa ka, nou gon pwoblèm ensekirite k ap ravaje peyi a aktyèlman. Sa vle di, nou, fòk nou gon gouvèneman ki gen 2 tèt, omwen ki kap, kote ke tout moun reyini ladan l, kote ke kapab gen konsèy dè minis, pou nou kapab di, pou nou diskite de bagay, pou nou ale sou yon plan de sekiritè. An vèti de kisa nou pral enstale Lambert kòm prezidan peyi a? An vèti de atik 133, epi nòmalman. Kisa atik 133 di? Atik 133 di, men kòman pou gouvènman an monte. Gouvènman an dwe monte avèk yon prezidan, yon premye minis e prezidan, e answit, nou menm, Joseph Lambert, se prezidan Sena a. Menm si nou pa gen Asanble Nasyonal, paske pou nou ta gen Asanble Nasyonal, fò nou ta gen le Sena e Chanm dè Depite, men, pa bliye ke le Sena egziste ankò. Le Sena fonksyòn an pèmanans, ki vle di menm si te gen yon grenn senatè, Le Sena fonksyòn ankò, ki vle di nou vle rete pli prè enstitisyon an. E sa k fè militan lari yo nou toujou di l. E sa k fè PEN kanpe dèyè l, li di nou bezwen yon bagay bisefal. Men jounen jodi an, epi nou pa ka, nou Men èske n ap toujou konsidere PM Ariel Henry kòm premye minis peyi a, akonpanye a prezidan Lambert jan nou swete l la. E konsa l ap ye? M pa ka reponn ou kesyon sa pou m pa fè fuit an avan, men zanmi m mèsi bokou. Anfòm.